Remèsye tout moun ki te akonpanye nou nan moman sa. Nou te swete remèsye an jeneral, remèsye laprès an jeneral, paske li soutni lit lan jiska jounen jodi an. N ap remèsye pèp ayisyen an tou ki akonpanye nou nan tout demach ke n ap fè nan kad liberasyon Pascal. Nou remèsye avoka nou yo. Nou remèsye avoka nou yo. Ladan n kapab di Mèt Aksène, Mèt André Michel, Mèt Frantz Jules, Mèt Magny. Nou remèsye tout avoka ki te akonpanye nou. Nou remèsye tout polisye. Nou remèsye Mèt Fatal tou. Nou remèsye tout polisye an jeneral. Nou remèsye platfòm polisye ayisyen ki nan dyaspora tou. Nou remèsye yo pou sipò yo. Nou remèsye popilasyon an jeneral, san n pa bliye taksi moto yo avèk lòt sendika yo ki te akonpanye nou nan lit lan. Nou remèsye tout moun ki te travay yon fason oubyen yon lòt pou nou te kapab genyen liberasyon Jean Pascal Alexandre. Men li pa libere definitivman? Bon, pou nou menm, Pascal libere. Il ne reste que au juge Renan Régis pou li abouti enstriksyon l lan pou l kapab bay non lye an ke n ap tann nan men l, pandan ke nou menm, nou rete kwè nan jistis peyi nou, ke dans les jours à venir, n ap jwenn non lye a pou Pascal kapab libere an bòn e di fòm pou l ka regle tout sa l gen pou l regle nan peyi a. E pou Abelson Gwo Nèg, ki kote pou Abelson Gwo Nèg? Abelson Gwo Nèg. Bon, nou toujou ap mande, nou toujou ap denonse revokasyon Abelson Gwo Nèg la ki se yon liberasyon arbitrè. Sa toujou nan lis revandikasyon nou. Pandan ke n ap toujou mande bon jan salè, bon jan ogmantasyon, n ap mande ajisteman chèk nou yo pou yo byen ajiste l avèk kou lavi an. N ap mande ogmantasyon kat debi an, n ap mande bon jan asirans, bon jan lojman sosyo, tout revandikasyon yo rete la e n ap tann Leta pou yo fè fas a revandikasyon nou paske nou konnen ke Leta e li k la pou jere pwoblèm sa yo, n ap tann li. E kòm nou konnen ke gen yon nouvo bidjè, gen ane fiskal la k fèk kòmanse, n ap ret tann, nou kwè ke Leta ap fè sa l gen pou l fè paske nou se sèl fòs legal e peyi a bezwen polisye yo, peyi a bezwen lapolis e n ap tann yo pou yo kapab fè sa yo gen pou yo fè pou lapolis la. E lame a, sa l ye? Fòs, nou se fòs legal. Bon, gen de. Ok, mèsi. Odyans lan, l ap pousuiv. Nou konnen ke enstriksyon an sekrèt. M pa ka di w sa k soti nan enstriksyon an, men dosye a ap suiv lantman, men sûrement. Men kijan SPNH pral goumen pou Pascal ta ka reprann sèvis anndan PNH la? E se yon batay jiridik li ye. E kouwè jan Mèt André Michel sot di l la, batay jiridik la ap kòmanse, ap kontinye e l ap fè ce que de droit afen ke Pascal reprann plas li nan lapolis la. Dakò, mèsi. Ok, ok.